moun ki vle di, Senyè, men mwen maten an. Men mwen, men mwen, Senyè. Men mwen, men mwen. Di sa, di sa. San gou pou prezans ou. Mwen vle wè glwa ou nan yon lòt nivo. Mwen vle wè glwa ou nan yon lòt. One more time, men mwen, men mwen, men mwen, Senyè. An gou pou prezans ou, mwen vle wè glwa ou nan yon lòt nivo. Mwen vle wè glwa ou nan yon lòt. Amèn. M ap chèche, mwen bezwen, mwen bezwen ou plis ke avan. Konsakre kè w maten an. Mwen santi nan mwen, nan mwen swaf, mwen bezwen nan yon lòt nivo. Mwen bezwen nan yon lòt nivo. Men mwen, men mwen, Senyè, an gou pou prezans ou, mwen bezwen wè nan yon lòt nivo. Mwen vle wè glwa nan yon lòt nivo. Amèn. Konbyen moun ki vle di, Senyè, m vle ke lavi m se yon lavi m sakrifye avè w. M sakrifye kò m, m sakrifye nanm mwen, m sakrifye lavi m antye avè w. Maten an, frè m ak sè m yo, nou genyen yon pasaj ke nou pral etidye, alò, nou pral preche sou li selon jan Bondye mete nan kè nou. E se nan 1 Kwonik, 1 Kwonik chapitre 21, e n ap pran vèsè 23 pou kounye a, men n ap prale sou tout Kwonik la, sou tout chapit 21 an, dij, 1 Kwonik chapitre 21. Pou moman sa, n ap fè lekti sèlman pou rachte le tan de vèsè 23 a vèsè 24. Men n ap kòmanse depi vèsè premye a jiska vèsè aprè yo. N ap fè yon ti kanpe pou nou kab li pawòl sa ansanm. Li di, Ornan répondit à David, Prends-le, et que mon seigneur le roi fasse ce qui lui semblera bon. Vois, je donne les bœufs pour l'holocauste, les chars pour le bois et le froment pour l'offrande. Je donne tout cela. Mais le roi David dit à Ornan, Non, je vais l'acheter contre sa valeur en argent, car je ne présenterai point à l'Éternel ce qui est à toi. Et je n'offrirai point un holocauste qui ne me coûte rien. Ann mèt chita. M pa konnen ki sa w vle bay Letènèl maten an. Men David reponn avèk Onan, M pap bay ofrann pa w la. Se pa sa w ban mwen, se pa ou pou ban mwen pou m bay Bondye. E m pa vle prezante Bondye egalman yon ofrann ki pa koute m anyen. M pa konnen ki sa w vle bay Bondye maten an, men m sèlman vle montre w ke Bondye bezwen nan men w maten an yon ofrann ki koute w. Bondye bezwen yon bagay nan men w, se sa k pi chè la, sa w pi renmen an, sa k pi presye a, se li Bondye bezwen nan men w maten an. W ap bezwen reflechi sou sa. Men pou w kapab konprann gwo deklarasyon sa a, m ta vle montre w kòman ki fè David vin avèk konklizyon sa a. Si w ta ale nan 1 Kwonik chapitre 21 avè m, n ap kòmanse, m ap rakousi istwa la pou nou kapab voye w ale. Yo di nan vèsè premye a, 1 Kwonik chapitre 21 vèsè premye, yo di konsa ke Satan se leva contre Israël et il excita David. M vle ke nou konprann sa k ap pase la. E se sa k fè nou toujou di deja nan yon mesaj ke m te di, m te preche deja, m te di fò nou veye. Paske Satan tèlman rize, li gon fason pou l ranje bagay yo, epi pou l gade w nan pwoblèm, pou l lage w nan pwoblèm. Menm lè 2 Samyèl 24 montre ke se Bondye menm ki pèmèt sa rive, paske Satan pa ka fè anyen avèk kretyen yo, avèk sèvitè, sèvant yo, si Bondye pa bay pèmisyon. Men yo di, Satan rive yon kote, Satan se leva kont Izrayèl. E piske se David ki te wa ann Izrayèl nan lè sa a, li eksita David a fè le denonbreman d'Israël. Epi nou konnen ke le denonbreman du pèp Izrayèl se yon bagay ke Bondye entèdi a kèlkeswa moun nan. Paske Bondye montre ke le pèp Izrayèl se posesyon pa l. Menm lè w plase kòm etan wa, kòm etan chèf, lè w bezwen fè denonbreman d'Israyèl, fò w al mande Bondye èske l dakò. Men kounye a, piske se Satan ki leve kont Izrayèl, e se David ki se wa ann Izrayèl, Satan fofile kò l. Li di, m pral mete misye nan pozisyon pou misye konnen se li ki ka fè tout bagay san Bondye. Epi yo di, Satan se leva kont Izrayèl e il excita David à faire le dénombrement d'Israël. Si w ta vle gade avè m pou w pa wè se mwen k ap di sa, si w gade kisa Bondye te di li ap fè denonbreman pou li, kite sa an atandan, ann al nan Egzòd 30, vèsè 12 w ap wè. Nan Egzòd 30, vèsè 12, Bondye montre ke chak fwa moun ap fè denonbreman, yo ta gen yon bagay ki vin pou li. Ann gade pou nou wè. Yo di, nan Egzòd 30, vèsè 12, li di, Lorsque tu compteras les enfants d'Israël pour en faire le dénombrement, kisa k genyen? Chacun d'eux paiera à l'Éternel le rachat de sa personne, afin qu'il ne soit frappé d'aucune plaie lors de ce dénombrement. Sa vle di, Bondye bay kondisyon deja. Men sonje sa, David konnen kondisyon yo, wi. Men lefètke se Satan, gon ti jwèt l ap fè a misye la, li jwenn yon feblès lakay David, epi li di, ok, m ap rantre, epi m ap eksite misye. Sonje byen, Satan pa di pou David al fè, non. Se yon sòt de tantasyon. Li eksite l. E si David te fò nan moman sa a, li t ap di Satan, ou p ap eksite m. Men Satan jwenn yon twou vid, li di, m ap eksite David. Imedyatman Satan antre, David santi l kèlke choz. David di, m ap fè denonbreman, m pa pral mande Letènèl kont. E m kwè maten an, gen anpil moun ki nan pozisyon sa a, wi. M ap fè zafè m, m p ap mande Bondye anyen. Paske m nan pozisyon pou m fè l, m ap fè l kanmenm. Ou pral wè nan vèsè 2 a, si Jessica ta vle tounen avè nou nan 1 Kwonik vèsè 20, chapit 21 vèsè 2, ou pral wè kisa David fè, piske Satan antre. Epi yo di, David di a Joab, Joab se te li menm ki te chèf lame David lan, le commandeur en chef. E misye egalman li te neve David, paske li se te pitit sè David. Se li David te mete kòm etan le commandeur en chef. Yo di misye rele Joab, David di Joab et aux chefs du peuple, allez, faites le dénombrement d'Israël depuis Beer-Schéba jusqu'à Dan et rapportez-le-moi, afin que je sache à combien ils s'élèvent. David bezwen konnen konbyen moun ki an Izrayèl. Sonje byen, Bondye te di, non, pa fè sa, se mwen menm pou vin mande kont. David di, m p ap mande Bondye kont ankò, paske Satan gate sa. Satan gentan gate sa deja, e maten m ap di nou, mezanmi, fò nou veye. Pafwa ou wè, gen pafwa gen bagay ke w ap fè, se pa volonte Bondye non. Se Satan k fofile kò l wi, pou l wè èske l ka monte ògèy ou wi. Depi l monte ògèy ou kounye a l konnen l pran w. E yo di malè sa rive David, David di avèk Joab, ale fè le dénombrement d'Israël. Epi David di, m bezwen konnen konbyen lame ke m genyen an, konbyen pèp la l fò. Sonje byen, pèp Izrayèl kòmanse ap peple, yo anpil. E lè bagay sa te rive, l rive prèske nan fen manda David. David santi ke fò l gen kredi pa l ladan l tou. Fò l gen kredi pa l. Bondye fè pèp la peple, se vre. Men David rive yon kote, li di, fò m gen kredi pa m. David di, fò m konnen konbyen moun ke m ap dirije la. Ki pa gen anyen de move ladan l. Men sa k move a, ou pa mande Bondye kont. Fò w al mande Bondye kont. Se pa move l move, non. Paske antanke chèf, ou ka fè sa. Men èske w te konsilte Bondye? Epi nan vèsè 3 a, yo di Jowab, ki se yon nonm ki saj, Jowab reponn li antanke kòmandè an chèf, li di David, A, m wè danje pou ou. Li di, Que l'Éternel rende son peuple 100 fois plus nombreux, ô roi, mon seigneur. Lè sa a te tout wa te senyè, yo te rele yo. Ô roi, mon seigneur, ne sont-ils pas tous serviteurs de mon seigneur? Yo tout se sèvitè w, poukisa w bezwen konte yo? Li di, Mais pourquoi mon seigneur demande-t-il cela? Pourquoi faire ainsi pécher Israël? David pa koute Jowab. Li di, sa m ap fè a, m ap fè l kanmenm. Epi, nan vèsè 4 lan, yo di, ann gade vèsè 4 la pou nou wè kisa David fè. Yo di, le roi persista dans l'ordre qu'il donna à Joab. E Jowab pa gen chwa kounye a la. Paske antanke wa, wa pase lòd, antanke kòmandè, se pou di, yes sir, se sa l gen, yes sir, epi that's it. Men Jowab fè yon ti fofile kanmenm, li defann yon bagay kanmenm, men li pa ka rive, li pa ka rive lwen. Yo di, le roi persista dans l'ordre qu'il donnait à Joab, et Joab partit et parcourut tout Israël, puis il revint à Jérusalem. Vèsè 5. Epi, sou sa m ap di la, se m ka rive nan konklizyon kote nou sot di a. Yo di Joab remit à David le rôle du dénombrement du peuple. Il y avait dans tout Israël 100 000 hommes tirant l'épée, et en Juda 470 000 hommes tirant l'épée. David satisfè. M se yon gwo wa. Paske pèp mwen an li move. Pèp mwen an li anpil. Yo konn tire lepe. M ka konte sou yo. Men sonje byen, se pa Bondye ki te voye w. Se pa Bondye ki voye w. Se ou menm ki santi w konsa. Epi pi devan, nan vèsè 6 lan, e yo di, nan vèsè 6 lan, w ap wè, yo di, Il ne fut point parmi eux le dénombrement de Lévi et de Benjamin, car l'ordre du roi lui paraissait une abomination. Alò, kite m fè yon ti etid nan mitan sa a. Sa k fè l pa konte Levi? Paske Levi, Bondye te chwazi tribi sa a pou yo pa pote zam. Nou konnen les tribus de Lévi, se moun ki te nan tanp. Menm lè se pa nan etid nou ye, m swete ke nou konprann sa. Se moun ki rete nan tanp, k ap fè travay Bondye. Yo pa gen lepe nan men yo, yo pa fè travay sa a. Yo pa konte Levi yo, yo pa konte Benjamen, paske Benjamen egalman se yon tribi ki te deja konte deja. Yo pa konte moun sa yo. Men tout lòt tribi yo, yo konte, yo wè kòman lame a fò. Yo wè kòman bagay la bon. Bagay yo bon nan men David, paske li gen yon lame ki fò. E w ap gade wè nan vèsè 7 lan, yo di, lè yo rive nan vèsè 7 lan, yo di, Cet ordre déplut à Dieu. A, men pwoblèm nan. Se pa Bondye ki te voye w. Satan fofile kò l. Satan teste w. Epi w pran nan tantasyon an. Ou pran ladan l, ou tonbe ladan l. Bondye pa t voye w. Lè Bondye gade l wè ke David pran pèp li an. David al fè denonbreman Izrayèl, denonbreman de Jida. David santi l satisfè paske tout bagay yo byen mache pou li. Li se yon gwo wa. Men Bondye nan syèl la kanpe l ap gade David. Bondye di, m pa kontan a sa k fèt la. Konbyen moun maten an Bondye pa kontan a sa w fè a? Konbyen moun maten an ki santi Bondye pa kontan avèk sa w fè? Ou konnen gen de bagay ke w fè, ni mwen ni ou menm. Menm lè w wè Bondye pa parèt fas a fas avèk ou pou l ap di w sister oubyen frè m oubyen sè m ke m pa kontan, men Bondye ap gade kote l ye nan syèl la, li di m pa kontan avèk sa k ap fèt lan. Yo di cet ordre déplut à Dieu. Epi Bondye, kisa l fè? Li frape Izrayèl. Waw! Li frape Izrayèl, wi. Epi ou pral wè konbyen moun ki mouri ann Izrayèl. Konbyen moun ki mouri ann Izrayèl, sa fè m konprann egalman. On sèl grenn moun an la ki ka peche. Epi l gate, li gate sa, wi. Benediksyon legliz la t ap jwenn, on sèl grenn moun k ap al fon. Oh my God. On sèl grenn moun nan, li gate sa. Nou sonje Akan, sa l te fè? Li te gate sa. Sa vle di yon sèl grenn moun nan ka pèmèt ke gon pakèt moun ki peri akoz yon sèl moun. Se sa k fè nou bezwen priye yonn pou lòt, yon fason ke Bondye kapab kenbe nou nan lafwa ansanm. Yo di cet ordre déplut à Dieu qui frappa Israël, vèsè 8, nou pral wè sa k pase. Nan vèsè 8 lan, yo di, et David dit, e se sa ke nou renmen nan David. Piske David fin fè sa l ap fè a, Satan antre nan tèt li, li fè sa l ap fè a. Li fè l kanmenm. Li fè l kanmenm. Paske l gen yon fòs fènwa k ap goumen avè l. Yon fòs fènwa ki pouse l. Yon fòs ki pèmèt ke lachè pouse l fè bagay ke l pa ta dwe fè. Men David se yon nonm ki entelijan egalman. Lè l gade l wè Bondye fache. Pa gen yon moun ki te vin jwenn David, li di, monchè, Bondye fache, wi. David rekonèt deja, depi l kòmanse ap fè bagay, li rive yon kote, l rekonèt sa l fè a pa bon. Otomatikman, David di, wouch, Bondye, m mouri. Gade, David di, j'ai commis un grand péché. J'ai commis un grand péché en faisant cela. J'ai commis un grand péché en faisant cela. Maten, kite m di w, frè m avèk sè m yo, nou toujou preche sou David. Ou pa bezwen moun ki pou vin di w sa w fè a l pa bon. Kretyen an, sèvitè Bondye a, sèvant Bondye a, m pa di w pa ka tonbe nan sa k pa bon. M pa ka di w pa ka tonbe nan peche paske w nan kò sa a, ou ka fè bagay ki pa bon. Men w pa bezwen yon moun ki pou vin di w sa w fè a pa bon. Ou genyen yon Sentespri Bondye ki anndan w, se pou l ap bouyi anndan w pou l di non, sa w fè a pa bon. David pa t gon moun non ki te vin di l. Nou sonje nan istwa David avan yo avèk Batcheba, li te gen Natan k al kote li. Fwa sa a, pa gen pèsonn ki vin kot David. Li fin fè de nonbre mò d'Israyèl. Li santi sa pa bon pou li menm. Li konnen ke Bondye pa dakò. Epi David rekonèt ke sa l fè pa bon. Li di, J'ai commis un grand péché en faisant cela. Epi li di, Senyè, mentenan, daigne pardonner l'iniquité de ton serviteur. Sa nou t ap pale maten nan lekòl dimanch lan. Daigne pardonner l'iniquité de ton serviteur, car j'ai complètement agi en insensé. Sa vle di, sa m t ap fè a bagay moun fou ke l te ye. Bagay moun fou. Wè kòman Sentespri Bondye travay. Wè kòman Bondye mete yon konsyans nan ou menm k ap travay. Gen de bagay ke w fè, se bagay moun tèt pa bon. Se bagay moun fou. David di, sa m t ap fè a, m aji an ensanse. Piske David rekonèt ke l m aji an ensanse. E ou pral wè kisa Bondye pral fè. Vèsè 8, vèsè 9. Kisa nou wè Bondye fè? Kounye a Bondye, li gade l wè yon nonm anba a. Ki te vrèman, ki Satan te fofile. Epi l fè yon pakèt bagay ki pa bon. Epi nonm sa a vin pran konsyans ke nan eta ke li a, l pa fè Bondye plezi. Paske Bondye deplè avèk sa l ap fè a. Epi David di, Senyè, m aji an ensanse, j'ai commis un grand péché. E m aji an ensanse. Yo di kote Bondye te chita nan syèl la, Bondye adrese avèk Gad, le voyant de David. Nan epòk sa te gen sa yo rele vwayan. N a di sa nan etid, nou p ap gen tan pou nou detaye tout sa yo. L'Éternel adressa ainsi la parole à Gad, le voyant de David. Epi Letènèl voye yon mesaj bay David. Nan mesaj la, ann gade mesaj la nan vèsè 10 la pou nou wè kisa mesaj la di. Gad di, Letènèl di a Gad, al di a David pou mwen. Al di a David pou mwen, ainsi parle kisa? Letènèl. Je te propose. Ou konnen sa m vin remake la, m konnen nou ka pale avèk mwen. E m konnen nou menm ki nan lekòl, nan etid yo, nou konprann sa. Gon travay ki fèt la, wi. David fin peche. David di, Senyè, j'ai commis un grand péché. Bondye tande David, li di, wi, m dakò, ou di ou komèt yon gran peche e ou di ou te aji an ensanse, m tande w. Men sepandan, malgre m fin tande w, w ap peye konsekans lan kanmenm. Maten an, ou menm k ap jwe a peche, kontinye jwe a peche, epi w panse ke Bondye ap gade w konsa. Bondye ap padone w. Bondye ap padone w, pa gen pwoblèm ladan l, men w ap peye konsekans lan kanmenm. M di, men si David rekonèt, li di, Senyè, j'ai péché, j'ai commis un grand péché, m t ap aji an ensanse, se pou Bondye te di, oke, se yon moun fou w ye, m p ap okipe w ankò, ou mèt ale. E pa sa Bondye di non. Bondye di non, Bondye di Gad, al di misye, m tande. M tande sa l di an, m tande l di li dakò ke l se peche wi. Li dakò l fè yon gwo peche wi. Men sepandan al di misye konsa, m ap ba l yon chwa maten an. Paske m ap ba l 3 chwa, paske m p ap kite peche a san konsekans. M p ap kite peche a san konsekans. Maten an, ou menm k ap fè peche, ou menm k ap jwe a Bondye, se ranje zafè w. Gen moun ki di, ok, m ap mande Bondye padon, m ap mande l padon, m ap mande l padon. Pa gen pwoblèm mande l padon, l ap padone w. Men sonje byen, w ap peye konsekans lan kanmenm. Va dire à David, ainsi parle l'Éternel, je te propose trois fléaux. Li di kounye a ou bezwen chwazi. Ou bezwen chwazi paske m ap voye ba, m ap voye sou ou menm 3 fléau. Chwazi-en un, w ap chwazi youn ladan yo. Et je t'en frapperai. W ap chwazi ladan yo e m ap frape w kanmenm. Nou pa ka imajine sa. Men, David fin di Bondye, m mande w padon, wi, Bondye, m dakò, m jan aji ensanse. Bondye di, m ap frape w kanmenm. M ap frape w kanmenm, chwazi. E ou pral wè sa k pase, vèsè 11. M panse ke nou konn istwa a. Yo di, Gad alla vers David et lui dit, Ainsi parle l'Éternel. Epi kisa nou wè t genyen ladan l? Vèsè 12. Li di, Accepte. Ou gen twa fleo. Aksepte youn ladan yo. Oubyen ou chwazi 3 ane de famin. Oubyen ou chwazi 3 mwa pendant lesquels tu seras détruit par les adversaires et atteint l'épée de tes adversaires. Oubyen ou chwazi 3 jou pendant lesquels l'épée de l'Éternel et la peste seront dans le pays et l'ange de l'Éternel portera la destruction dans tout le territoire d'Israël. Li di, men twa fleo, chwazi. Gade pou wè, David se yon nonm ki entelijan egalman. E nan premye fleo a, gen 3 ane de famin. David reyalize ke si gen 3 ane de famin, sa vle di kounye a Izrayèl an bès. Sa di se lòt peyi kounye a k ap pote manje bay Izrayèl. Otomatikman kounye a wa sa k pase? Wa vin gen feblès. Sa vle di se ènmi kounye a la k ap pral kòmande. David di kounye a, David santi ke kounye a si gen 3 ane konsa, li pral tonbe nan men ènmi yo. David santi si l tonbe nan men ènmi yo, yo t ap chèche Izrayèl deyò, yo pa t ka jwenn li. Yo t ap chèche David deyò, yo pa t ka jwenn li. Kounye a men grangou nan peyi w, se ènmi k ap ba w manje, ènmi ap mete pye sou ou menm. David di, waw Bondye, m ap tonbe anba men ènmi yo. David di, m p ap chwazi sa a non. Dezyèm nan, yo di, se oubyen ou chwazi 3 mwa pendant lesquels tu seras détruit par tes adversaires, en atteint, et atteint par l'épée de tes ennemis, ou, et de tes ennemis. David di, si m pran dezyèm nan egalman, m ap tonbe ankò nan men ènmi yo. Paske kounye a la, lè m gade m wè yo di m ap detwi pa les adversaires. Sa vle di kounye a e nan men lòm m ap tonbe wi. E David reyalize ke lè w tonbe nan men lòm, ah, lè lòm di pou l mete pye sou kou w la, l ap mete pye sou kou w tout bon vre wi. Lè lòm t ap chèche w, li pa jwenn ou, jou l jwenn ou an, l ap mete vrèman bòt li. Ou pa konn wè lè mesye ap mete bòt sou ti mesye k ap fè dezòd deyò yo. Yo pran gwo bòt yo mete sou yo. Sa vle di lè ènmi an pran w, li t ap chèche w, li pa t ka jwenn ou, lè l jwenn ou, l ap mete bòt sou w. David di, ah, nan premye a, se avèk ènmi, m ap anba men moun. Dezyèm egalman, m ap anba men moun. David di, ah, gon twazyèm la m wè la, sanble se li m ap pran. E twazyèm nan, yo di, li di, e, oubyen 3 jou pandan lèkèl lepe de Letènèl, kounye a. David di, waw! Kounye a m wè non Letènèl la. Anvan m pa t wè Letènèl, m te wè se ènmi, m te wè se moun, men kounye a m wè se Letènèl. David di, ah! Sanble ke m ap chwazi twazyèm nan. Epi, Gad di, vois maintenant ce que je dois répondre à celui qui m'envoie. Paske Bondye voye m, fò ban m yon repons nan 3 a. Ann gade vèsè 13 la pou nou wè. Nan vèsè 13 la, yo di konsa ke, lè yo rive nan 13 lan, yo di konsa, David reponn à Gad, je suis dans une grande angoisse. Kounye a la, bagay la gate nan men m, m pa bon menm la kounye a, m nan angwas. Men sepandan, gon ti bagay ke m konprann. Gon bagay ke m konprann. Oh, que je tombe entre les mains de l'Éternel. Car ses compassions sont immenses, mais que je ne tombe pas entre les mains des hommes. Pito m tonbe anba men Bondye. Pito m tonbe anba men Bondye. Paske si se lèzòm ki met men sou mwen, m antrave. Men si se Bondye ki met men sou mwen, nan bonte li, nan konpasyon li, nan mizèrikòd li, l ap fè m gras kanmenm. Sa fè m konprann la grâce de Dieu. E maten, ou menm ki chita la maten k ap tande m, nou tout nèt se anba gras Bondye nou ye. Pa gen yon grenn moun ki bon la non. Depi sou mwen k ap preche a jiska ou menm k ap gade m, pa gen yon grenn moun ki bon non, tout anba gras Bondye. E sa k David te tèlman konprann sa, David di, m p ap kite m tonbe nan men lèzòm, m p ap pran premye a, m p ap pran dezyèm nan, men m ap chwazi twazyèm nan, paske menm lè yo di se lepe de Letènèl, pito se Letènèl ki met epe a sou mwen, lè m mande l gras nan konpasyon li, l ap fè m gras. L ap fè m gras. Sa vle di maten an, Bondye fè m gras, li fè w gras. E sa fè m konprann tou, lè w ap fè yon bagay pou Bondye, m toujou di sa deja. Konnen se gras la. Pa fè enteresan avè l, se gras lan. Paske lavi di m chwazi twazyèm nan, paske m konnen m pa vle tonbe nan men lòm, m vle tonbe anba men Bondye. Paske li konnen anba men Bondye gen konpasyon. Anba men Bondye gen mizèrikòd. Anba men Bondye gen gras. E sa David rekonèt. Paske si se lèzòm k ap toupizi w, ou fini. Se lèzòm ki mete men sou ou, ou pa ladan l. Si anba lèzòm ke w tonbe, ou fini, frè m ak sè m yo, men si anba men Bondye w tonbe, ou va met ajenou, ou va di, Senyè, m pa bon. Bondye va di, m wè w pa bon. Men lè m ap fè w peye konsekans la kanmenm, men kanmenm m wè w pa bon. M ava padone w. Men si se lèzòm, ou pa ladan l. E vèsè 14, pou nou kapab avanse, pou nou al kote nou te li an. Nan vèsè 14 la, yo di, Letènèl anvwa lapès an Izrayèl. Et il tomba 70 000 hommes d'Israël. 70 000, wi. Ki tonbe, wi. Èske moun yo te fè dedonbreman? Yo pa t fè dedonbreman. Wa Akab al fè dedonbreman pa l, san ke l pa konsilte Letènèl. Kounye a, men moun yo ap peye po kase a. E sa fè m te di talè a, yon sèl grenn moun k ap fè bagay ki pa bon, li kapab pèmèt ke yon legliz pa pwogrese. Li ka pèmèt ke yon legliz pa sanktifye. Paske anndan legliz lan, Bondye vle se nou tout nèt ki pou fè efò pou nou viv nan lasanktifikasyon. Men kon yonn ap fè yon bagay ki pa bon, imedyatman gon bagay ki manke. Yo di, Letènèl anvwa lapès an Izrayèl e il tonba 70 000 òm Izrayèl. E piske kounye a gen 70 000 òm ki tonbe, David santi ankò, se lakonsyans. Se le Sentespri Bondye k ap pale, menm lè nan epòk sa Sentespri a pa t rete tout tan, men piske Bondye, David se te wa li ye, Bondye wenn li avèk le Sentespri, li gen Sentespri sou li. Sentespri ap pale kounye a, ou pral wè nan vèsè 15 lan, kisa David di? Kisa nou wè nan vèsè 15 la? Yo di, Dieu envoya un ange à Jérusalem pour la détruire. Et comme il la détruisait, l'Éternel regarda et se repentit de ce mal et il dit à l'ange qui détruisait, Assez. E David te konn sa l ap pale a, li te di l pito tonbe anba men Bondye a, wi. Zanj la, Bondye di, Bondye repanti de mal la, Bondye di zanj lan, Assez, retire maintenant ta main. Et l'ange de l'Éternel se tenait près de l'aire Ornan, le Jébusien. Epi nan vèsè 16 lan, vèsè 16, ann gade l ansanm. David leva les yeux. David leva les yeux. Ankò, se la compassion de Dieu. David fè yon leve je li gade l wè zanj lan. Et l'ange de l'Éternel se tenait contre la terre et le ciel, et ayant à la main son épée nue, tournée contre Jérusalem. Men kote David pran konsyans. Men kote nou menm kretyen nou bezwen egalman viv menm jan, à l'instar de David nan sans sa. Yo di alò David et les anciens couverts de sacs. David di, mesye, afè wa a m kite. Se mwen tradui l konsa. M kite lawotè ke m genyen antanke wa a. M kite yo de prestij m genyen antanke wa a. M pral desann, m ap pran sak mwen. E pou tande sak, ou konn kisa l ye li. Li vle di, sa vle di David lage dans le jeûne. Ansyen yo la egalman lage dans le jeûne. Yo tonbe sou vizaj yo, y ap kriye devan Bondye kounye a la. Paske sonje byen David fè dezòd li an, men pèp la peye l. Pèp la peye pou li. E sa k fè w bezwen egalman priye pou lè dirijan, pou lè sèvitè. Wi, priye pou moun ki plase an diyite egalman. Paske lè moun nan fè yon bagay ki pa bon, w ap peye konsekans lan egalman. Ou oblije priye pou moun nan. Gen moun ki di yo m pa priye paske entèl, li ki panse li sesi, m pa priye pou li. Ou pa nan bon chemen. Ou dwe priye pou lè dirijan. Ou dwe priye pou yo paske lè yo fè yon bagay ki pa bon, w ap peye sa. W ap peye sa. Epi, yo di David et les anciens couverts de sacs tombèrent sur leur visage. Vèsè 17. Pandan ke mesye yo fin priye, e David di a Dye, li di, Bondye, gon bagay m ap di w. Li di, Senyè, m fè mal la. Men m santi se pèp Izrayèl la k peye pou li. Gade valè moun ki mouri. Yo pa fè anyen non. Gade pou wè, li di, n'est-ce pas moi qui ai ordonné le dénombrement du peuple? Se la konsyans. Se sa kretyen dwe fè, wi. Èske se pa mwen menm ki te pèmèt denonbreman an fè? C'est moi qui ai péché et qui ai fait le mal. Mais ces brebis, paske bèt yo te mouri tou. Mais ces brebis, qu'ont-elles fait? Éternel mon Dieu, que ta main soit donc sur moi et sur la maison de mon père, et qu'elle ne fasse point une plaie parmi ton peuple. Se sa konsyans lan. Se mwen ki fè sa k pa bon an. Swa bat mwen, bat mwen. Men pèp lan, fè yo gras. Se la konsyans. Epi, nan vèsè 18, n ap kouri avèk li, paske m bezwen rive kote m bezwen rive a. Yo di, l'ange de l'Éternel dit à Gad. Paske Bondye tande l, wi. Bondye tande. Gen de priyè sensè ke w fè devan Bondye. Gen de repantans sensè ou fè devan Bondye. La vraie repentance ke w fè devan Bondye, Bondye tande. Ou vle al kote Bondye avèk entegrite e senserite, e Bondye ap tande l. Paske nou konnen deja Bondye li konpatisan, li lent à la colère, men li rich an bonte. L'ange de l'Éternel dit à Gad de parler à David, yon lòt mesaj ankò, afin qu'il montât pour élever un autel à l'Éternel dans l'aire d'Ornan, le Jébusien. Kounye a, Bondye voye yon lòt mesaj bay David. Li di David, m wè kòman ou repanti. M wè kòman vrèman ou vle sèvi m tout bon vre. Malgre fleyo m voye, malgre sa m voye, ou toujou rete, ou pran sak ou, w ap priye, ou bezwen ankò gon relasyon avèk mwen ankò. Li di, men kisa m bezwen pou fè pou mwen. Vèsè 19. Vèsè 19 lan, w ap wè, li di David, monta. Se Bondye ki voye mesaj la ba li, wi. Monta selon la parole que Gad avait prononcée au nom de l'Éternel. Vèsè 20. Li di, Ònan, piske yo di David pou l monte pou l ale kote l te dwe ale a, Ònan ki gade l wè, epi li wè zanj lan egalman, epi tout kat pitit yo egalman te la, epi pandan ke Ònan ap foulè alò di fwoman, epi Ònan gade l wè David k ap vini. Vèsè 21. Pandan ke l wè David ap vini, li di, lorsque David arriva devant auprès d'Ornan, Ornan regarda et il aperçut David, antanke wa k ap vini, et il sortit de l'aire et se prosterna devant David, le visage contre terre. Paske lè yon wa ap vini, wa tèlman genyen valè, kenpòt moun k ap vini, depi w wè wa a, se tankou se yon dye ke l te ye, ou pwostène devan l. Ònan konnen se yon nonm òdinè ke l ye, li pwostène devan David, le visage contre terre. Epi Ònan di nan vèsè 22 a, li di David, yo di David di a Ònan, cède-moi l'emplacement. Sonje byen Bondye voye David pou l al fè yon tanp pou li, pou l al fè yon otèl pou li. Yo di, David di a Ònan, cède-moi l'emplacement de l'aire pour que j'y bâtisse un autel à l'Éternel. Paske sa Bondye mande l. Bondye di, aprè m fin tande w, m bezwen yon bagay nan men w. Al bati yon otèl pou mwen. Cède-moi, cède-le-moi contre sa valeur en argent, afin que la plaie se retire du dessus du peuple. E vèsè 23 ke nou te li pou ou a, nou pral fini avèk ou la. Yo di, Ònan répondit à David, antanke wa ke w ye, m pa ka vann ou. Se wa w ye, m pa ka vann ou anyen, paske w gen pouvwa pou w kraze, pou w retire, pou w detwi. Ou gen tout pouvwa. Yo di, Ònan répondit à David, prends-le et que mon seigneur le roi fasse ce qui lui semblera bon. Li di, vwa, je donne bèf yo pou lokos, cha yo pou bwa, fwoman yo pou ofrann. M ba w tout nèt, ou mèt pran tout nèt. Mentnan, David ki santi yon Bondye konsa, yon Bondye kote l te vin fè tout dezòd ke l te fè, yon Bondye ki li mande padon, Bondye padone l, yon Bondye ki fè l gras. Li di, men, Ònan, gon bagay ke w di m la, m p ap ka fè li. Vèsè 24, li di, mais le roi dit, David dit à Ornan, non, je veux l'acheter contre sa valeur en argent. Car je ne présenterai point à l'Éternel ce qui est à toi. David reyalize ke si l pran bagay pou granmesi nan men Ònan, se konsidere se prezante l al prezante Bondye bagay Ònan ba li. Men se pa bagay pa l. Sa vle di nan sans sa vle montre ke pi gwo ap pral gade afè moun pou di ok, ah, kite m pran entèl, kite entèl sèvi Bondye, gade kòman entèl sèvi Bondye byen, gade kòman entèl ap louwe Bondye byen, epi ou bat bwavo pou entèl. Pa gen pwoblèm pou bat bwavo pou li l ap louwe Bondye byen, men sonje byen, ou gen pwòp ofrann pa w. Ou gen pwòp fason pa w pou sèvi Bondye. Pou sèvi Bondye, sa vle di se ou menm ki pou prezante devan Bondye avèk ofrann ou an, yon ofrann ki gen valè. David di, non sèlman Ònan, m p ap pran ofrann ou an pou m al bay Bondye, men je n'offrirai point un holocauste qui ne me coûte rien. M p ap bay Bondye yon bagay ki pa koute m. M p ap bay Bondye yon bagay ki pa koute m. Gen moun ki pran mesaj sa a sèlman sou le pwen materyèl. Men sonje byen maten an, se pa sou le pwen materyèl sèlman mesaj la ye non. O pwen de vi espirityèl. Kisa ou bay Bondye? Kisa w vle bay Bondye? Paske Bondye bezwen yon bagay nan men w ki koute w yon bagay. Bondye bezwen yon bagay nan men w ki gen valè, yon bagay ki koute w. Paske David di, m pa bay Bondye yon bagay ki pa koute m anyen. Maten an, gade, m ap di w, si se chante w ap chante pou Bondye. Si w santi chan sa a, se pa nan kè w li soti. Si w santi chan sa a, li pa bouyi nan kè w, li pa fè lajwa kè w, li pa fè Bondye plezi, se tankou w ap vin bay li, tankou se yon cho w ap vin bay, ou pa bezwen bay Bondye li. Paske fò bagay la koute ou, fò l koute w. Si w ap leve lakay ou maten an, ou wè, o de jodi a, e paske m pa gen anyen m ap fè, m ap vin legliz. Lè w vin la, w pa bay Bondye anyen non. Ou pa bay Bondye anyen. Fòk ou konnen ke tan sa a m ta pral travay, m kite travay la, epi m vin bay Bondye glwa. Sa vle di li koute m yon bagay. Li koute m yon bagay. Tan sa m ap vin pase la, se pa yon moun ki pou fòse m pou m vin legliz, m fè travay Bondye. Se pou m deplase menm pou m vin fè li, pou m konnen m kite tan sa espesyal pou Bondye, paske l koute m yon bagay. M te gen dwa kouche lakay m ap gade televizyon, men m di, piske kounye a, menm lè show yo t ap bay la, se yon bèl show ke l te ye, men sepandan, fò m vin legliz m bay Bondye glwa, sa vle di l koute m yon bagay. M pa ka bay Bondye yon bagay ki pa koute m anyen. M pa ka bay Bondye yon bagay ki pa koute m anyen. Gen pafwa gen moun nan di, a, jodi a la m santi m p ap fè anyen. E depi dimanch pase, m gen de twa dimanch m te okipe. Jodi a m p ap fè anyen, kite m vin bay Bondye glwa. Non, e pa konsa pou vin bay Bondye glwa, non. Se pou konnen ke malgre dimanch la, yon dimanch ki te enpòtan pou ou menm, ou te gen yon pakèt bagay pou te fè, men se pou di m kite bagay m te fè a. Menm lè bagay la t ap fè m jwenn lajan ladan l, oubyen l t ap fè m jwenn yon gran sosyal ladan l, se pou m kite l e pou m vin sèvi Bondye. Paske ou pa ka bay Bondye yon bagay ki pa koute w anyen. Maten ou bezwen bay Bondye yon bagay ki koute w yon quelque chose. Sa vle di pa moun k ap vini konsa, m vini, vini konsa. Gen moun ki vini legliz se pa woutin ke yo vini. M pa di w pa vini non. Paske lè w vin la, nou byen kontan gen anpil moun nan asanble a, m pa di w pa vini. Men sonje byen, menm lè w vin la depi se pa woutin ke w vini, sa w vin bay Bondye a, li pa koute w anyen. Li bezwen koute w. Li bezwen koute w yon bagay. Sa di fò w santi ke se yon sakrifis ke w vin fè Bondye. E sa fè nan chan nou te di talè a, Bondye bezwen sakrifis kò m, li bezwen sakrifis kè m, li bezwen sakrifis tout lavi m. Bondye bezwen pou sakrifye pou li. Fò w kite bagay ki enpòtan pou ou menm, epi pou w kapab vin sèvi Bondye. Maten, konbyen moun ki vin la, ki vin bay Bondye yon bagay ki pa koute l anyen? Èske w santi ke w vin la epi w bay Bondye yon bagay ki pa koute w anyen? Paske m di deja, se fòse y ap fòse w. Ou vin la, ou vin bay Bondye yon bagay ki pa koute w anyen. Men si w wè ke se ou menm menm ki leve, ou pran detèminasyon, ou di jodi a m ap vin louwe Bondye. Ou pran detèminasyon, ou di jodi a m ap vin nan etid pawòl Bondye. Ou pran detèminasyon, ou di jodi a m ap vin nan lapriyè pou Bondye. Ou pran detèminasyon, ou di m ap vin nan jèn pou Bondye. San ke moun pa fòse w, se yon pouse ke w genyen, lè w vin la ou bay Bondye yon bagay de valè. Bondye pran sa k gen valè a, paske Bondye renmen sa. Maten an, si w wè ke ou pa fè l konsa, ou pa bay Bondye yon bagay ki gen valè. Bondye bezwen yon bagay ki gen valè. E egzanp ke n ap ba ou pou nou kapab fini avè w, nou sonje ke lè Bondye ap rele Abraram, nou konn istwa a byen nan Jenèz chapitre 22, vèsè 12. Kisa Bondye te fè? Li di Abraram, m bezwen pou al bay ki moun? Pou al bay Izayak an sakrifis. Epi kisa l te di? Si nou gentan gade l rapid avèk mwen, Jenèz 22, vèsè 12. Li di konsa, se pou pran e pitit sa a ke w pi renmen an. Se sa w pi renmen an, wi. Sonje byen, Abraram te gen de pitit, pa vre? Kòman te rele lòt la? Pou mwen, si nou avè m, se pa dòmi n ap dòmi la. Kòman te rele lòt la? Ismayèl. E lòt li te genyen an? Enfant de la promesse, se Izaak. E pa vre? Paske kounye a Bondye di sa se enfant de la promesse. Se sa ke w pi renmen an, se sa ke w pi cheri an, se li menm. Poukisa Bondye pa di bay Ismayèl? Paske Bondye te bezwen ke pou Abraram ba l yon bagay ki koute l yon bagay. Fò l koute w chè, fò l koute w chè, frè m ak sè m yo. Izaak te koute Abraram chè, paske l te kòmanse granmoun, li antre an aj. Li pa t ka fè pitit ankò, ni madanm ni li menm. Epi yo vin fè yon dènye pitit a la dènyè minit, e se pitit sa a menm Bondye konnen ki koute yo chè. Bondye di se li menm pou al ban mwen wi. Se li pou al ban mwen. A di Bondye egalman reklame nan men nou bagay ki santi bon wi. Fò nou bay Bondye bagay ki santi bon. E m sonje gen yon chan ki chante, m p ap bay Bondye bagay ki pa soti nan kè m. Fò bagay la soti nan kè m, fò l santi bon. Epi li rele Abraram, li di ba li l. Epi si w gade apre Abraram fin ba li li, Bondye santi vrèman ke Abraram ba l yon bagay ki santi bon. Paske Abraram di, m pa gen pwoblèm avèk ou, piske w voye mwen, m prale. Li pran tout bagay epi li di, pitit mache. E nou konnen ke sa Izaak te di, li di, papa, sa Izaak te di, ann pale avè m. Li di, papa, m wè bwa, m wè tout bagay yo, kisa k pase la a? Abraram di, Dieu i. Men Abraram deja konnen ke Bondye ap fè yon bagay, men sepandan, Abraram gentan konnen egalman ke, mezanmi, sa Bondye mande m, m gen enpresyon nan kè Abraram, se mwen ki tradui l konsa. Paske pitit sa, jan m renmen li, epi Bondye mande m li, men li pa gen chwa, fò l al ba li kanmenm. Paske Bondye bezwen bagay ki santi bon. Bondye bezwen bagay ki santi bon, frè m ak sè m yo. E maten menm bagay la tou wi. Bondye ap mande w bagay ki santi bon la. M pa konn kisa Bondye ap mande w, men l bezwen bagay ki santi bon. Menm lajan w ap bay Bondye, si nou ta dwe antre nan sa. Sou menm lajan w ap bay Bondye, se bagay ki santi bon Bondye bezwen wi. Pa vin bay Bondye bagay la, pastè anmède kò l twòp, li bay kòb la twòp, men m ba li l la. Lè w ba li konsa, w pa bay anyen ki santi bon. Ou bay legliz la, legliz la ap bon wi, frè Ejèn ap pran l. Men sepandan, ou pa bay anyen. Men se pa, menm lè yo pa mande w, epi w parèt ou di, Senyè, m ba w yon ofrand. Se lè sa a Bondye santi se yon bagay ki santi bon. Tout sa w wè y ap fòse w, li pa gen santi bon ladan l. Paske se fòse ke y ap fòse w. Epi yo di, lè Bondye di avèk Abraram, m wè kounye a bagay yo, jan m te wè l la, jan m te bezwen l, konsa m wè l nan men w. Kisa w wè nan vèsè 12 la yo di? L'ange dit, n'avance pas ta main sur l'enfant et ne lui fais point rien, car je sais maintenant que tu crains Dieu et que tu n'as pas refusé ton fils, ton unique. Poukisa ton unique, tandis que misye gen lòt pitit? L'enfant de la promesse, se sa Bondye te vle, ton unique. Epi, lè Bondye fin di Abraham sa, epi pitit la sove. Men la se yon figi de Jésus-Christ, nou p ap gentan rive la. Sa se pou etid. Ou konprann? Sa vle di ou kapab wè ke Abraham bay Bondye bon, yon bagay ki santi bon. Yon chan ke w ap chante. M toujou di sa deja. Pa vin rale chan ou la konsa, di, piske pa gen moun k ap chante, m ap chante pou la glwa de Dye. Ou pa bay Bondye yon bagay ki santi bon, non. Paske ou konnen, sa m remake, gen moun k ap mande, poukisa pastè di ou pa bay Bondye yon bagay ki santi bon? Ou konnen, ou sipoze gon pouse. Depi lakay ou, gon chan ke w ap fredone, gon chan tout semèn nan, ke w ap nouri de chan, ou gon mesaj ladan l, epi kounye a lè w vin chante l, gade, ou ka fèmen menm de zye w, ou ka menm fè pastè fèmen de zye l tou, paske lè moun ap chante byen, m fèmen de zye m, m ap pran bon lwanj. Amèn. Alò, e pa lwanj pa m non, lwanj Bondye. Gade, pastè bezwen lwanj, pou lwanj Bondye. Men sepandan, ou tèlman edifye, ou wè ke tout nanm moun nan nan chante a, tout kò li nan chante a. Lè sa moun nan bay Bondye yon bagay ki santi bon. Mentnan, ann nou retounen nan bagay, m pral fini avè l. Ann nou retounen nan 1 Kwonik chapitre 21 ankò. M bezwen rive yon kote avè m pou nou konkli. Nan 1 Kwonik chapitre 21, chapitre, yeah, 21, ann gade pou nou wè. Kisa k gen ladan l? Ann nou gade aprè vèsè, nou sot deja yo, vèsè 24, 1 Kwonik 21. Ann al nan vèsè 25 lan. Nou p ap rive tèlman lwen, n ap fin avè l. 1 Kwonik chapitre 21, n ap rive nan vèsè 27, n ap ka kanpe. Et yo di David donna à Ornan 600 sicles d'or pour l'emplacement. Li peye pou li. Li peye pou li. M pa bezwen anyen granmesi nan men w, m p ap peye pou li. Sa vle di fò w peye pou bagay ke w ap bay pou Bondye. Fò l koute w, fò l koute w chè. Fò l koute w chè. E nan vèsè 26 lan, kisa nou wè? Nan vèsè 26 la, yo di, David bâtit là un autel à l'Éternel et il offrit des holocaustes et des sacrifices d'action de grâce. Misye wè kòman Bondye gen konpasyon, kòman Bondye gen gras, kòman Bondye gen bonte, kòman amou Bondye manifeste, epi li di, monchè, m ap bay Bondye yon bagay ki santi bon, epi m ap remèsye Bondye pou li, action de grâce. E anvan m di dènye vèsè a, sa k fè Bondye bezwen nan men nou bagay ki santi bon? Paske Bondye santi nou sanble nou bay lèzòm bagay ki santi bon ke nou bay Bondye. Pa konnen gen moun la ki pral kote, petèt si yon prezidan ta envite yo la. Ann di pa yon envitasyon prezidan. W ap wè moun nan gade talon kikit, byen bwòdè, nou pa gen pwoblèm avèk talon kikit. Byen bagay, bèl kostim, byen bagay, byen sesi, rive a lè, on time, tout bagay, etsetera. Lè l rive se yes sir, yes sir, yes. Majistra yo egalman nan kote l al nan jij yo, tout moun se retire chapo, kou retire telefòn, fèmen telefòn, tout bagay, etsetera, tout bagay fèmen. Paske lonè avèk yon moun ke yo respekte. Men lè w gade nan Miche, chapitre premye, vèsè 6 a 8, si Jessica ka mete l pou mwen. Bondye rive yon kote, Bondye gade bagay sa yo, wi. Bondye fache, wi. Paske Bondye wè nou bay lèzòm plis valè pase li menm ki se Bondye. Ann nou gade nan Miche. Nou pral fini avè w, pa bezwen enpasyan, nou pral fini avè w. Miche chapitre premye, vèsè 6 a 8. Ann nou gade pou nou wè kisa. Alò, e pa Miche, Malachi, I'm sorry. Se Malachi, chapitre premye, vèsè 6 a 8. Malachi, chapitre premye, vèsè 6 a 8. Ann nou gade pou nou wè kisa l di. Malachi, se Jessica olye de Miche. Bondye di, un fils honore son père, et un serviteur son maître. Si je suis père, où est l'honneur qui m'est dû? Kote lonè a la? Bon, se mwen ki papa nou. Se mwen ki fè nou. Se mwen ki kreyatè nou. Se mwen ki tout bagay la. Men kisa k pase la? Li di, si m son papa pou nou, où est l'honneur qui m'est dû? E li di, si je suis maître, où est la crainte qu'on a de moi? Dit l'Éternel des armées à vous, sacrificateurs qui méprisez son nom et qui dites, en quoi avons-nous méprisé ton nom? Vèsè 7. Ann gade pou nou kisa l di. Vèsè la di, li di, vous offrez sur mon autel, kisa l ye? Des aliments impurs. Et vous dites, en quoi t'avons-nous profané? C'est en disant, la table de l'Éternel est méprisable. Vèsè 8 pou nou ka tèmine avè l. Kisa l di? Li di, quand vous offrez en sacrifice une bête aveugle, n'est-ce pas mal? Hein? Quand vous en offrez une boiteuse ou infirme, n'est-ce pas mal? Li di, offre-la à ton gouverneur pou wè sa l ap fè. Al bay yon gouvènè l pou wè, ba l yon vye bèt ki pa kanpe sou anyen pou wè sa l ap fè w. Si l ap aksepte sa w prezante l la. Kounye a, lè nou pral jwenn gouvènè, kisa nou fè? Nou ranje zafè nou byen pwòp, bèl bagay, bèl sesi, bèl sela, bagay ki pi bon an, pi chè la, pi santi bon an, n al bay gouvènè la antanke lòm. Epi Bondye nou pa vle bay bagay ki santi bon. Nou pa ka prezante devan Bondye avèk yon bagay ki pa koute m anyen, frè m ak sè m yo. E nou pa ka prezante devan Bondye yon bagay ki pa koute anyen. Ann nou pral fini nan konklizyon an. 1 Miche, 1 Kwonik vèsè 21, vèsè 27 la, n ap pran. 1 Kwonik, chapitre 21, vèsè 27. Ann gade pou kisa Bondye fè lè l wè bagay la santi bon. Lè l wè bagay la koute w, kisa Bondye fè? Yo di, alò Letènèl pala a lanj. Fon ti tounen nan vèsè 26 la ankò pou mwen, Jessica. Fon ti tounen 26 la ankò. M vle nou wè yon bagay ladan. Yo di, David bâtit là un autel à l'Éternel et il offrit des holocaustes et des sacrifices d'action de grâce. Il invoqua l'Éternel. Mentnan, gade sa k pase. Bondye pral reponn, wi. Gade konbyen moun ki vle Bondye reponn ou la. Ou konnen lè w vin bay Bondye yon bèl bagay ki sot nan kè w, yon bèl chan, yon bèl adorasyon, bagay ki santi bon, bagay ki chè a ou menm, lè w kite tanp, m ta di lakay ou, ou kite sèvis ou, ou kite tout sa w t ap fè, travay ou, ou vin adore Bondye, ou vin nan tanp Bondye a, Bondye kontan, Bondye wè l. Yo di lefètke Bondye wè David fè tout bagay sa paske l pa pran bagay Ònan an. Li prezante bagay li menm li peye avèk lajan pa l. E bagay ki santi bon devan Bondye, bagay ki koute l an, ki koute l quelque chose. Yo di Bondye, sa Bondye fè? Bondye reponn, Letènèl lui répondit, pa kisa? Par le feu qui descend du ciel et sur l'autel et sur l'holocauste. Bondye reponn, wi. Bondye reponn. Konbyen moun ki vle Bondye reponn la? Par le feu. Konbyen moun ki vle Bondye reponn la? Konbyen moun ki vle Bondye reponn la? Lè w bezwen bay Bondye yon bon bagay ki santi bon, Bondye ap reponn. Bondye ap reponn, frè m ak sè m yo. Lè w vin la, se ou vin bay Bondye yon predikasyon ki soti lakay Bondye, san enteresan, Bondye ap reponn ou. Lè w vin priye Bondye san zanbay, Bondye ap reponn ou. Lè w vin fè travay Bondye san yo pa fòse w, Bondye ap reponn ou. Lè w fè bagay Bondye san mimi, Bondye ap reponn ou. Bondye reponn David. Epi Bondye di, piske m reponn David pa le feu, menm Bondye ki te pase zanj lan lòd lan. Gade vèsè 27 la pou nou wè. Kisa l fè? Yo di zanj lan, Bondye ankò pale a lanj. Li di, gade lanj, remit son épée dans le fourreau. Retire epe sa ou te, m te fè w rale a. Mete l nan fouwo. Amèn. Epe sa m te fè w rale a, mete l nan fouwo. Ou konnen, m te di sa deja, lapriyè pa chanje Bondye. Men lapriyè fè akonpli lavolonte Bondye. Lapriyè fè volonte Bondye akonpli. Bondye gentan gen gras la deja wi. Bondye gentan gen amou an deja. Bondye gen konpasyon deja wi. Mizèrikòd la deja wi. Li sèlman bezwen pou priye l. E lè w priye l sensèman, epi w ofri l bagay ki santi bon, Bondye ap reponn ou epi l ap pase a lòd. Sa k ta pral rive a p ap rive ankò. Bondye di zanj lan, retire, pran epe a, fouye l, mete l nan fouwo li. Men Bondye ke n ap sèvi a. Maten an, kisa w ap bay Bondye? Kisa w vle bay Bondye? Pa bay Bondye yon bagay ki pa koute w anyen. Pa bay Bondye yon bagay ki pa koute w anyen. E si w fè l konsa, gen benediksyon ladan l. Que le Seigneur vous bénisse.